Gade kòman yonn nan demwazèl sa yo pral mouri, pral pèdi lavi l koz enfidelite yon jenòm. Mesye a ki gen madan marye l, ebyen li pa t wè lòt bagay, se te al twonpe madanm li avèk yon lòt fi deyò. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, pa bliye fè sa. Like videyo a, pataje l, kite yon kòmantè pou nou e pa bliye abòne. Nonm sa li menm ki se Lens. Misye se yon nèg ki gen ti mwayen l, li gen ti kòb li, men li te aletranje. Men li gen madanm li, li kite Ayiti. Misye li menm, li kite Ozetazini, li vini Ayiti pou li vin kay yon lòt demwazèl ki pa madanm li. Li sèlman kwaze avè l sou Facebook, epi apre sa, li vini Ayiti, li pral pran randevou ansanm avèk li pou yo ka kwaze. Pandansetan ke madanm li pa menm okouran de sa. Pandan misye t ap bwè de byè nan yon ba konsa, li t ap gade foto demwazèl la, epi apre sa li te deside rele l. Lè li jwenn li, l ap di l ke li Ayiti, li ta vle rankontre ansanm avèk li. Demwazèl la li menm ki pral ba li tout done yo, tout lokalizasyon, ki kote l ap jwenn li pou yo kapab rankontre. Men li di se kote demwazèl lan l ap tou desann. Demwazèl la li menm non pa li ki se Chloé. Aprè li fin tande sa, li kontan, li santi l an jwa paske li pral kwaze ansanm avèk mari li ki te Ozetazini ki pral vin desann lakay li. Epoutan konnen li pa konnen kisa ki kache dèyè bagay sa. Misye li menm ki pa deside rete ankò, l ale lakay li. Nan demen, misye ki fè ti pakèt li, epi l ap swiv tout enstriksyon yo, tout lokalizasyon pou li kapab desann lakay Chloé. Lè li jwenn kote a vrèman, li frape baryè a. Nòmalman li twouve kay Chloé. Chloé li menm ki tande baryè a frape, li pral ouvri. E lè l rive, li gade li wè se Lens, mari li a. Li pral ranbrase l, li kontan paske li wè mari l. Epi apre sa, yo pral rantre andedan. Apre sa, Chloé li menm ki gen yon frè li anndan ki se Fedji, li menm ki se gran frè Chloé, li te konn toujou ap pale l de Lens ki se mari li a, ebyen li te tou pwofite pou l prezante Fedji Lens ki se mari li ki apèn soti Ozetazini. Epi apre sa, n ap gade konesans la k ap fèt, epi apre sa Chloé ki di ebyen chita non. Apre sa misye bay valiz la pou Chloé al depoze pou li. Demwazèl sa li menm, li se Nana. E se li menm menm ki se madan Lens k ap degaje l ansanm avèk lavi a, pandansetan ke li konnen mari l aletranje, li pa neglije fè ti komès li. Demwazèl sa li menm, li se Dayou. E se li menm ki pral jwe yon gwo wòl nan sa ki pral fèt la. E m ka di tou, se li menm ki pral fè tout malè yo rive. Li kwaze ansanm avèk zanmi l lan la ki se Nana, se de bon zanmi. N ap wè yo pa ret pale, li di, n ap wè talè. Aprè sa, Chloé ki fin depoze valiz la, li retounen. E Fedji li menm ki te toujou chita la, misye li menm k ap fè ti manyen madanm ni bagay sa yo. Epi aprè sa, Dayou ki vini, li lakay zanmi l la, ki se Chloé. Se de lòt bon zanmi ankò. Sa vle di Dayou li menm, l ap jwe yon wòl entèmedyè. Li se zanmi Nana e an menm tan li se zanmi Chloé. An menm tan, Chloé ki tou pwofite prezante l mari li ke l te toujou ap pale l de li a, ki se Lens. Epi n ap gade Dayou ki di, An, se mari w la sa? Li di, A wi, se li menm m konn toujou ap pale w la. Epi l di, O, ebyen, m p ap ka rete non, m tou ale. Dayou ki tèlman sezi wè bagay sa, li oblije pa ka rete ankò. Li tou pwofite ale. E Fedji li menm ki pa vle mare moun yo, li oblije pran lari. E se lè sa, Lens k ap di li santi l cho, fò l ta fè yon benyen. Epi apre sa, yo pral rantre nan lòt chanm yo. Dayou li menm tou cho, tou bouke a, li oblije ale kot Nana byen rapid pou l al eksplike Nana kisa l sot wè a. E Nana li menm ki se bon madan Lens lan, epi li di, sa w gen w prese konsa? Dayou ki di, si w konn sa m sot wè la a. Epi Nana ki di, kisa? Li di, m sot wè mari w la yon kote la. Epi Nana ki di, o, bon m konnen mari m aletranje epi w di mari m yon kote. Epi Dayou ki di, ou gèlè pa kwè. M fèk sot wè mari w la kot yon zanmi m la. Epi li di, vini m al moutre w. Nana ki di l, o, e bagay mwen yo? Li di, a, m pa bezwen konnen. Nenpòt jan, fòk m al fò kenbe misye jodi a. Paske ou renmen pale de byen misye twòp. Epi Nana ki di, enben ann ale, ann ale. Epi apre sa yo pran wout la pou yo ale kote Lens li menm li ye a. Aprè Lens te fin benyen an, apre sa misye k ap pran ti detant li, li poze l. Epi apre sa, Chloé li menm ki vin kote l la, ki vin ap fè ti pale ansanm avèk li, bagay sa yo, k ap mande l èske l pa gen lòt fi. Misye k ap di, a, se ou sèlman m genyen, dayè ou ka wè sa, ou ka wè kòman m renmen w, bagay sa yo. Epi apre sa, Dayou li menm avèk tout Nana ki rive la bò kay la. Dayou ki di, men kay la, w ap antre, epi pa di se mwen ki moutre w li. W ap sèlman frape baryè a, epi apre sa, w ap mande pou Lens. Apre sa, mwen m pa rete non, m ale, w a di m sa k tonbe. Epi apre sa, Nana li menm ki ale, li frape baryè a. Nou pral wè sa k pral pase. An nou rete gade avè m. Lè baryè a frape, Chloé ki tande baryè a frape a, epi li di, ban m al ouvri. E lè li al ouvri, li pral ouvè pou Nana. Epi Nana ki pral salye l nòmalman. Epi apre sa, li pral di, èske mwen ka wè Lens silvouplè? Li di, o, m pa t konnen Lens te gen lòt zanmi isit ankò non. Mwen panse se mwen l te vin wè. Di, kòman, kiyès ou ye? Ebyen, dam nan li menm ki pral di, mwen se madanm Lens. Epi, n ap wè Chloé ki sezi, li di, o, kòman madan Lens la? Ebyen, kòman sa, fò m konprann bagay sa? Li di, byen rantre non. Epi apre sa, Nana ki rantre, li di, fon ti tann mwen la, mwen pral chèche Lens mennen ba ou, paske m pa ka konprann bagay sa, bagay madan Lens sa. Epi apre sa, li pral anndan, li pral rele Lens, li pral di, a, sa w fè m la? M te kwè w te di w pa gen madanm, ou pa gen fi. Lens ki reponn, li di, kiyès ki devan baryè a la? Li di, ki bagay w di m la? Ki afè madanm w ap pale la? Li di, pa gen moun ki konnen m isit e m pa gen madanm tou. Epi Chloé k ap di, kòman ou pa gen madanm? Ebyen, men gen yon dam k ap mande pou ou deyò a, li di se madanm ou. Soti pou al jwenn li. Epi Lens ki di, kòman sa? Bon, m pa gen moun isit, se sèl ou menm gen isit la. Epi Lens ki di, ebyen, kòm ou di m gen yon dam, ban m al gade kiyès la, mwen m pa gen moun isit la. Epi Lens ki pral soti pou li ka al wè dam k ap mande pou li a. Ebyen, an soti misye konsa, misye pral kwaze ansanm avèk dam nan, misye pral di, o! Kiyès sa? Epi n ap gade misye k ap souke tèt li depi nan wout l ap di, sa w vin fè la? Kisa w vin fè? Epi n ap gade Nana ki di, m pran nouvèl ou isit, ou pa desann lakay mwen, m vin chache konn kote w ye. Epi misye ki di, kòman sa? Sa k pase? Epi demwazèl la li menm ki se Chloé li di, kòman madanm ou an? Fè m konprann bagay sa non, m te kwè w pa t gen madanm. Misye ki di, a, mwen m pa konn demwazèl la. Sa a se yon moun ki tèt li pa dwat, tèt li cho, ki gèlè vin mande pou mwen la. Mwen menm m pa konn demwazèl la. Misye k ap diskite, li di l pa konnen Nana. Epi li di, ou menm ou mèt mete l deyò si w vle. Mwen menm m pa konnen l. Apre sa, misye vire do l l ale. Lè n ap gade Chloé ki pral pran do demwazèl la, epi l ap pouse l mete nan baryè a. Sa a, se vrèman tris. Pwòp madanm misye, misye di l pa konnen l. Epi apre sa, Lens ki fè yon ti chita, Chloé di, jiskaprezan m flou de bagay ou a wi. Kòman fè dam nan fè konn ou isit la, epi l ap di se madanm ou, li konn non w, epi w di se pa madanm ou? Misye li menm ki fè yon fason l ap defann li jiskaske li pral rekonsilye ansanm avèk Chloé. Chloé li menm ki pa panse avèk sa k ka rive l dèyè, li pral padone misye epi li pral vle pou l kontinye viv ansanm avèk misye. Waw! Kisa ou wè de videyo sa? Kisa ou panse de li? E èske ou wè misye te gen rezon pou l te di l pa konnen dam nan? Èske Chloé byen fèt tou pou l te rekonsilye ansanm avèk misye? Dam nan li menm ki pa ka konprann bagay sa, l ap kriye, li pa santi l alèz. Li avèk dlo nan je, paske l pa ta panse si se pwòp mari l la ki te ka fè l yon bagay konsa. E menm tan an, Dayou ki pral vin kote l la, li pral di, O, sa k tonbe, epa w ap kriye, sa k pase? Ebyen li menm ki pral tonbe eksplike Dayou lè ke li t al kote dam nan pou l te ka wè Lens la, ebyen Lens ki te di l pa rekonèt li, li pa konn moun konsa, se yon moun tèt cho l ye. Donk, yo pouse do l, yo imilye l, yo mete l deyò. Ebyen n ap gade Dayou ki di, An! M pa t pale w, m te di w sa, ou pa t vle kwè. Epi lè apre sa, Dayou ki pral di, ebyen, nou p ap ka gade sa konsa non, fò n fè yon bagay nan sa wi. M ap mennen w yon kote pou n al gade kisa pou n fè. Oke, nou dwe al yon kote pou n ka jere bagay sa. Dayou ki di, mwen m ap mennen w yon kote, se swa ou manje misye, oubyen ou manje fi a k fè travay sa. Epi n ap gade Dayou li menm k ap bay Nana konsèy. Epi n ap gade Nana ki di, o, kòman sa? L ap ka ban m mari m bak? Paske mwen se mari m renmen. M p ap ka nan touye mari m. Epi Dayou ki di, ebyen, yonn ladan yo ap pase. Paske ou renmen mari w, mari w se li k pou okipe w, ou pa ka kite moun vin pran lanmou w la. Li di nenpòt jan sa ye a fò nou retwouve Lens. Epi li di, ebyen, pa gen pwoblèm, sa n ap fè la? Epi Dayou ki di, m ap mennen w yon kote pou touye demwazèl la pou w ka pran mari w ankò. Epi n ap gade Nana li menm k ap panse ansanm avèk sa Dayou di l la. Epi l di, ebyen, pa gen lechwa non, m oblije, ki kote w ap mennen m la? Li di, degaje w, an nou tou ale la, m ap mennen w kay yon ougan, epi w ap touye demwazèl la pou w kapab repran mari w bak. Ale nan espas kòmantè a. Èske nou panse se yon bon konsèy Dayou li menm li bay zanmi l lan ki se Nana? La yo rive kay ougan an ki se ougan tanbou. Ougan sa li menm ki pa manje anyen k frèt, se tou cho l kwit byen rapid. E n ap gade Dayou li menm ki gentan la tèt devan, li di, a papa, m mennen yon kliyan pou ou la. E n ap gade kliyan li menm k ap bay ougan lanmen. Epi apre sa, e Dayou ki pral di, a papa, m gen zanmi m sa la, li gen pwoblèm, degaje w travay pou li. Degaje w, jan w konnen, travay pou li pou mwen. Epi ougan ki di, ebyen w konn kòman isit la ye deja. Depi w vini, w ap jwenn sèvis. Epi ougan tanbou ki di, m pral frape pou ou. Ougan tanbou ki di l, jan m ap gade a la, m wè w gen yon demwazèl ki gen mari w nan men l. Epi li di, ayayay. Antouka, kisa w vle fè ansanm avèk ka sa? Epi n ap gade Nana li menm ki di, wi, m gen mari m, m konnen l aletranje, se rete m rete m wè l ann Ayiti, lakay yon lòt demwazèl. Kidonk, nòmalman mwen m ap elimine demwazèl sa, paske li pa gen dwa pran mari m. N ap gade bòkò a ki di, o, ebyen pa gen pwoblèm, m pral travay pou ou. Bòkò a ki vin fè tout sa l konnen. Epi apre sa, li pral remèt yon kouto ansanm avèk Nana pou li kapab pike demwazèl la. Nana li menm san reflechi li djoup, li pike demwazèl la ki se Chloé. Apre sa, bòkò a pral di konbyen pou yo bay Nana ki pral peye. Epi apre sa, yo pral vire pou yo ale. Nou wè kote enpridans mete lòt demwazèl la, kote enfidelite mete Lens. Ou menm k ap tann rès videyo sa, abòne ansanm avèk nou, pataje videyo a, kite yon like epi kòmante swit la.